ekspoze w. Pa rantre nan afè moun non. Lè Bondye ap ekspoze w, pa gen moun k ap ka fè anyen non. Kounye a kretyen, lè moun beni, delivre, yo pa di Bondye mèsi pou yo, okontrè l bay moun nan yon rega. Ou pa entèlijan. Ou mare benediksyon w lè konsa. Se pou w aprann konnen lè moun beni se pou w di Bondye mèsi pou moun nan. Lapè Bondye avè w. Lè Bondye sove moun nan nan antrav li ye se pou di Bondye mè. Moun ki rete anba kontwòl Bondye kontan tout moun rive. Ou pa di amèn? Moun ki rete anba kontwòl Bondye pa wè byen sèlman pou pitit li, pou fanmi l. Lapè Bondye avè w, lapè Bondye avè w. Li wè byen pou tout moun. Moun ki gen anba kontwòl Bondye, li pa fè ti dife volan. Li pa chofe dife. Li pa ogmante zen an. Okontrè, li kraze sa. Li di kretyen, ann rete an pè. Se yon skal n ap fè sou latè. Talè nou prale. Nou kondane pou nou viv ansanm. Kote nou chita la, pa ka gen dezinyon nou youn ak lòt.